Woy! JB! Kote w jwenn kòb w achte bagay sa a? Pa vre. Kiyès ki mouri la? Kote w jwenn kòb w achte bagay sa a? Kiyès ki mouri? Kiyès ki mouri la, man? Wè m fè lanmò? An jou sezi w pa fè lanmò la, man? Boule boule m sezi. Kòman nou ye e tout fanatik JB Koulè Ayiti yo? E m espere ke nou tout anfòm. E m ap fè nou konnen ke sa vrèman fè m plezi. E lè m ap gade nan kòmantè dènye videyo ke m lage sou chanèl sa a, pou m wè kote jan anpil fanatik ap di waw, kè yo te gentan kase, yo panse ke nèg koulè a te kite peyi a vre, yo panse yo t ap pèdi grenn sa ankò, kè yo te gentan ale, gen sa k di yo p ap vle pèdi grenn sa, e sa vrèman fè m plezi. E men lòt bagay m ap di w, si w renmen JB vre, ou renmen nèg koulè a vre, se moman pou w pwouve l sa. Pinga w tann se lè ke, bon, swadizan m pa ta la ankò, e lè sa pou w al di waw ou sonje m, ou m manke w, tou sa. Si w renmen nèg koulè a, se moman pou w pwouve l sa. E kijan w pral pwouve l sa? Se abòne avèk chanèl sa w ap gade videyo sa, e chak videyo ki lage sou chanèl la, gade yo, pataje yo, like. Paske jan ke m te di w la, chanèl sa, nou kreye l pou nou pot plezi a lakay ou, pou nou chase strès lakay ou nan mwens tan. Ay jan w wè nou kòmanse fè l la la e konsa n ap kontinye. Kote n ap pote yon bann ti bout videyo funny pou ou, pou chase strès lakay ou, pou pote plezi lakay ou. Al gade bonm sa, w a ban m rezilta. E pa vre oh Gad yon koze Bon kot kòb la m foure anndan bib la kotel Kot kòb la m met anndan bib la souple kotel M pa kwè sa m kwè a se vre banm chache byen m wè. A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Oh M konnen se la pou m ta met kòb la, m konnen bib la pa zanmi Djeby. Ou mal pati. Eh humm. Djeby pa ka vin nan bib la pou l vin pran kòb anndan bib la, bon pou l pa vle tande koze labib, epi pou l vin foure men nan bib la vin pran lajan, e pa vre. Ban m tann li vini. Kite m tann li vini. M konnen Djeby pa vle tande non Bondye nan zòrèy li, se pou rezon ki fè m kote m sere kòl la m kontan konnen ke Bib la pa zanmi l, m konnen menm si m te vini a kenenpòt lè m ap jwenn li kote m te mete l la. M ap fè l kite visye. Ou renmen ou rayi bòkò a ou renmen fèy li, m ap tann li vini. Ou wè jodi an, M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Woy! Djeby! Kote ou jwenn kòb w achte bagay sa a? Pa vre. Kiyès ki mouri la? Kote ou jwenn kòb w achte bagay sa a? Kiyès ki mouri? Kiyès ki mouri la, man? Wè m fè lanmò? An jou sezi w pa fè lanmò la, man? Boule boule m m sezi. Ay sezisman lanmò fè la man. Djeby. Man. Sa vle di peyi a k di nan nivo sa, poutèt ou ti piyanza boukòy nan menm ou fè gwo bri sa. Exact les garçons! Allez moi ça! Djeby. Kote w jwenn kòb sa w achte pen a zaboka sa? Paske on kòb m gen nan bib la. M tchwete m ap chèche l m pa jwenn li. E m konnen bib la pa zanmi w, m pako ka al pran kòb ladan. Silvouplè fè mete l nan plas kote l te ye a. Moun ki pa zanmi w lan retounen mete l nan menm pozisyon an pou mwen. Bon, wè, ou pa, menm wè menm ou menm ou gentan di l la, ou konnen bib la pa zanmi w. Sa m te pèdi nan bib ou man? Kote w jwenn kòb w achte pen a zaboka a? An. Djeby fè vit wi! Ou pa al gad nan lanmè a? Poukisa? Poukisa? Sa m pèdi nan lanmè a? Sa m pèdi nan lanmè a pou m al gade? Kòman m al gade nan lanmè a? Apa w pran m pou jwèt a pil? Non. Aye. Djeby pa fè djòl mwen long non. W ap manje man? E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. M pa bezwen. Ou pa ka rayi bòkò pou renmen fè. Mwen menm kòb la sa fè m mete l la se paske m konnen w pa vle wè labib wi ki fè e ladan m mete l. M konnen kenpòt lè m tounen m mèt tounen a minwi m ap jwenn li ladan. Djeby fè kòb la moute tè. Èske w pa al dèyè kòb la nan lanmè a? Sa m pèdi nan lanmè a? Kisa l ye la? Ti Jan, piga w fè kè moun sote nan peyi a non. Ki bagay ki pral tonbe la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa m pèdi nan lanmè a? A sa ka rive e nan pasaj kote Moyiz te fann lanmè yo te sere kòb la, nan lè l refèmen nan kòb la tou pèdi nan dlo a. Retounen nan kòb ou tande. A sa ka rive, e nan pasaj kote Moyiz te fann lanmè yo te sere kòb la, nan lè l refèmen nan kòb la tou pèdi nan dlo a. Ki kaka wap banm la, sa w di a? Apa w jwe santiman? Repete sa w di ankò, m pa konprann. Kisa w di a? Man ok, m fon ti lage m, m konn kot kòb la ye. Enhen, al chèche bòt ban m, fè vit, m ap tann ou. Kisa l ye la? Ti Jan, piga w fè kè moun sote nan peyi a non. Ki bagay ki pral tonbe la? L ap pi grav toujou. L ap pi grav. Sa ka rive man. Wa tande yo toujou ap di wi Jezi fè mirak nan nòs Kana, l fè dlo tounen diven. Poukisa? Poukisa? Jezi genlè pat janm fè mirak vre. Sa ka rive dlo a l te jete epi l pran kòb a l achte diven. Non, sa pa ladan non vre. Sa pa ladan, sa pa ladan. Retounen nan kòb ou tande. Wa tande yo toujou ap di wi Jezi fè mirak nan nòs Kana, l fè dlo tounen diven. Jezi genlè pat janm fè mirak vre. Sa ka rive dlo a l te jete epi l pran kòb a l achte diven.